Mezanmi, bagay yo pa fasil, bagay yo pa fasil. E etranje k ap prezante dokiman fo pou yo ka fè natiralizasyon brezilyen an. E lapolis federal dekouvri sa. E gen anpil mezi k ap pran. E menm mande pou arete moun sa yo apre pwosesis legal yo, pou yo menm arive depòte moun sa yo. Pami etranje sa yo, yo idantifye plizyè Ayisyen ki se fo dokiman ke yo prezante pou yo fè pwosesis sa. E pandan ke lwa brezilyèn an pou afè imigrasyon di ke pou yon moun prezante pou fè natiralizasyon, fòk ou ta fè ensino médio, sa nou rele filo a, fòk ou ta fè l lòt bò a o Brezil, ke ou gen sètifika ki montre ke se vre ou pale pòtigè. Men pou konpatriyòt pa nou yo, yo fè lekontrè. E yo gen depanse yon pakèt kòb, yo jwenn lekòl ki ba yo dokiman sa a. E men pandan ke lapolis dekouvri, polis federal dekouvri ke dokiman sa yo se fo ke yo ye, bon, se ankèt sa yo, lekòl sa yo ki te bay papye sa yo tou, yo gen sanksyon ki pral pran yo, e moun sa yo tou, y ap pini yo. Paske pou imigran ke yo kenbe avèk fo papye yo, apre pwosesis la fin fini, y ap retounen moun sa yo nan peyi dorijin yo. Paske nan jounal la, li presize ke gen anpil Ayisyen nan Cascavel, ke vil sa se Palana, ke nan eta Palana, anpil Ayisyen pa gen youn ki prezante yon dokiman ki vrè, tout se fo dokiman ke yo prezante. E bagay la konplike, e konpatriyòt ayisyen yo, nou ka konprann ke nou bezwen fè yon bagay, an nou swiv pwosesis legal yo. Si nou bezwen natiralize, al lekòl, gen lekòl pou sa, epi fè pwosesis la jan lalwa mande l la. M panse jounen jodi a, jan de bagay sa yo, nou pa t ap tonbe ladan. M konnen gen anpil nan nou ki renmen koripsyon, ki peye anpil kòb pou nou jwenn papye sa yo. Men jounen jodi a, sa pral koute nou pi chè ke sa. Paske si non nou gentan nan mi lapolis federal pou falsifikasyon dokiman, m panse ke l ap difisil koulye a tou pou nou ta kite Brezil, si nou pa ta gentan kite l. L ap difisil e kèlkeswa jan w ta vle anbake, lapolis ap arete w. E pou yo retounen w, pou yo al jije, epi pou yo pini w pou krim ke w fè. Paske li enpòtan, al lekòl, pran kou a, aprann lang lan, epi prezante l, menm si nou te fè, paske nou menm, menm si nou te fè l yon premye fwa, nou pa pase, fè yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, si nou bezwen jiskaske nou reyisi. M pa wè mwayen pou n al envesti pil kòb sa a, epi jounen jodi a, e lajistis, lapolis dekouvri ke dokiman sa yo, se fo dokiman ke yo te ye. Ebyen, anpil moun, jounen jodi a nan Brezil, bagay la konplike pou yo anpil. Bagay la konplike, sitou moun ki te antre nan pwosesis pou natiralizasyon. E selon jounal la, anpil moun sa yo, kès sa yo gentan retire moun sa yo sou sistèm nan. E koulye a se òd polis ke y ap tann pou arete yo. Ebyen, se te Francais Semèz Eli Nèg Melon an. E n ap kontre nou nan yon pwochèn videyo. Tchaw, tchaw.